Otorite La Repiblik Dominikèn yo rapòte jodi a ki se samdi 26 jiyè 2025 lan, yo gate, ou di mwens yo depanse plis pase 800 milyon de pesos nan bagay depòtasyon. Men yo di imigran yo kontinye rantre sou teritwa Repiblik Dominikèn malgre tout kòb ki ap depanse. Yo fè bilan pou yo di ke gouvènman deklare plis pase 882 milyon de pesos depanse nan 10 mwa senpleman pou zafè depòtasyon an Repiblik Dominikèn. Gen yon total de 702 milyon de pesos ki depanse nan zafè bagay machin, yon total de 79,6 milyon de pesos nan zafè bagay, ebyen, enfra estrikti, e nan zafè teknoloji osi, 85,5 milyon de pesos depanse, epi ankò 15,1 milyon nan zafè aliman epi medikaman pou etranjè yo, selon gouvènman La Repiblik Dominikèn, medam e mesye. Yo kontinye pale pou yo di ke depi mwa oktòb 2024, plis pase 301 mil Ayisyen depòte nan peyi nou an Ayiti. Gen nan yo ki menm retounen nenpòt 5 fwa sou teritwa Repiblik Dominikèn. Yo chanje non, yo chanje laj, yo chanje dat, men yo twouve yo nan bagay aparèy teknoloji a. E selon otorite yo toujou, yo di ke lè yo kenbe Ayisyen yo, Ayisyen yo ale nan sant AINA, epi yo verifye dat, ebyen, biyometrik yo, pou yo wè, medam e mesye, èske yo pa deja nan sistèm nan. E apre 24 è, ou di mwens, mwens de 24 è, yo depòte yo. Men si moun nan legal, li gen aksè, li ka pase apèl, li ka pase apèl. E yo di, nan mwa oktòb sa ki ap rantre la, gen yon total de 465 nouvo ajan imigrasyon ki prale nan 19 pwovens sou teritwa repibliken. Pwovens yo, Pedernales, San Francisco de Macorís, gen osi Santiago, Dayabon, Jimaní, Comendador, e dòt pwovens ke yo pa menm site non nan videyo a. Selon otorite yo, nan mwa oktòb ki ap rantre la, yo pral mete imigrasyon nan 19 pwovens sou teritwa Repiblik Dominikèn. E medam e mesye, yo pa kanpe la, yo kontinye pale, ebyen, de tout sa yo menm yo fè nan moman nan zafè bagay, ebyen, e migrasyon an. Yo rive pi lwen pou yo di, e nan Jimanni la, genyen yon sòlda ki pèdi lavi l, sòlda sa antere yè. Yo fè konnen se yon gwoup ayisyen san papye ki pran lavi l. Tout bagay ki pase mal se ayisyen. Mezanmi, di m sa nou panse de deklarasyon otorite La Repiblik Dominikèn yo fè sou dosye ayisyen yo.